nan tèt ansanm avèk tout sitwayen, tout militan, tout demokrat, tout patriyòt k ap manifeste kont diktati, k ap manifeste kont koudeta konstitisyonèl sa a yo vle ba nou. Yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman ki chita sou koripsyon, yon gouvènman k ap fè masak, yon gouvènman k ap fè represyon sovaj, yon gouvènman k ap fè kidnapin, pa ka pretann fè konstitisyon pou viktim. Pèp ayisyen, mobilize w, mobilize w pou pa pèdi benefis demokratik yo. Nou pa ka soufri ankò! Nou p ap resevwa eleksyon nan men Jovenel ak tout Jovenel! Paske twòp san koule! Yo pa pale de polisye ki mouri nan vilaj yo! Yo pa pale de militan k ap tonbe yo! Yo pa pale de kidnapin nan! De eleksyon y ap pale! Nou mande twòp ase! Nou pa kapab ankò! N ap leve kanpe! Jiskobou pou jiska Jovenel ale! Nou menm fanm vanyan, nou menm gason vanyan, n ap met tèt ansanm pou nou kwape Jovenel paske nou pa kapab ankò! Manman pitit, manman pitit mare senti yo! N ap mande paran elèv yo, kenbe elèv yo lakay yo paske tout biwo bank, tout biwo lapolis, tout biwo leta nou pral fèmen pou nou ka enstitiye eleksyon anvan yo pran devan nou, byen vit pran devan paske. Si Jovenel pran devan nou, li pa bon. Se nou pa p resevwa eleksyon. Non, non, ditou. Nou pa pran eleksyon nan men Jovenel. Nou pa pran eleksyon nan men Jovenel.